te gen mach eskalye la pou te monte tout bagay. M te leve, m te jwenn mi sa la. Ni papa m, ni manman m, tout jwenn yo la. Yo te konn jwenn cha la. Pa gen mwayen. Nou an dirèk nan premye seksyon Lèzanglè, kote nou nan yon espas ki gen yon moniman istorik ke anpil moun pa konn kisa l vle di e poukisa li te la. Vérone se yon non fransè. Alepòk, li t ap dirije zòn nan, yo te rele l Vérone. Se sa k fè ke yo ba l non sa a. Nou gen yon seri de moniman ki ekstrèmeman enpòtan. Men malerezman, yo pa konn valè l. Men, se yon moniman ki gen yon gwòt ladan l ki pase de la Vérone pou pase tonbe nan Kanpèch. Selon enfòmasyon kèk notab avèk otorite nan zòn nan di nou, ta sanble gen moun ki konn abitye jwenn cha nan moniman sa yo. E gen ki fè nou konnen tou ke jiskaprezan gen min ladan yo, sèlman yo pa gen mwayen pou yo pran yo. Lontan, yo te konn jwenn cha la. Ou konprann? Jiskaprezan, gen min ladan l, gen min, men ou pa kapab rive eksplwate li akoz pa gen mwayen. Epi dezyèmman, moun zòn nan, se la yo pa gen twalèt, se la sèlman yo fè bezwen yo. Bon, prèske lè m leve timoun, an 1900, m fèt an 1940, men an 1945, m kòmanse gen ti lespri. M leve m jwenn mi sa a la konsa. Antretman, nan mi an la, gen plizyè chemen ki pase ladan anba tè. Pase soti nan mi an pou desann anba isit la, gen yon chemen fèt anba l. A sèt epòk, m te gen chen konn chat. Lè chen yo leve chat yo rantre anndan mi an, m konn pase anba mi an, anba tè a. Sot anba, m vin sot nan mi an la, pou m tiye chat sa yo. Men, lè sa a, nou pa t konn manje chat. Sèlman nou tiye chat pou poul. Pou poul, chat pa t manje poul nou. Ebyen, depi m leve, yo di m sa e blan fransè ki te fè travay sa a. Men, a sèt epòk, mwen m pa t konn blan yo, ou konprann? Antouka, nan mi an, m fè patou. Nou konn nan mi an, nou jwe, nou konn monte gen yon glasi anlè a. Nou konn chita anlè glasi a, n al jwe mab. Lè jèn timoun reyini, n al jwe anndan l. Men, lè sa a, mi an te mi. Kounye a l fini, li kraze. Men, avèk sa, sètaprè, gen moun ki vin kraze mi an pou yo fè, pou yo pran wòch, pou yo fè kay yo. E se menm tan sa, te gen yon nèg ki te nan kraze mi an tou. Mi an debloke, li tonbe anwo. Li mouri sou lechan la anndan. Epi depi lè sa, nou toujou jwe nan mi an, nou toujou gade li. Men nanpwen anyen pou ta di. Kote ki te gen wout anba tè a? La, nan mi sa, nan pòt sa. Ou wè jan l fèt la? Epi gen de pòt kannal.